M ap salye premyè dam nan, anbasadè Artidor, konsil la, finalman. E fò m salye tou de chantez, de bèl ayisyèn ki t ap chante la yo avèk de mèveyez vwa. M salye pastè a ki te fè moman priyè la. E m ap salye finalman frè m ak sè m ki la. Kijan nou ye? Nou la, nou la! Se yon gwo plezi pou m la avèk nou jodi a. M vle kòmanse pa di nou mèsi. Mèsi paske m si gen anpil nan nou, menm lè nou pa t Ayiti nan moman kanpay la, nou te fè sa n te kapab pou Tèt Kale te prezidan. M wè mesye t kanpe dèyè yo tou. Mesye t kanpe dèyè yo, m konn sa vle di lè m kanpe dèyè yo. Lè m te lekòl, m te toujou chita dèyè, dèyè te kreten yo t dèyè wi. M salye nou. Fò m di nou ke pa jès sa ke m te fè a lè m te vote Tèt Kale prezidan, m panse se yon jès istorik li te ye paske se pa Martelly n mete prezidan, se Ayiti nou bay yon chans pou l al nan yon lòt direksyon. M ap salye tout moun ke m pa konnen yo, men gen anpil figi ke mwen wè la tou ke m konnen, Vasti, Ralph, moun m grandi avè yo la, zanmi danfans mwen nan sal la, moun ki t ap fè biznis pou PIN, m di tout moun yon grap bonjou. E m ap di nou mèsi pa nou an tou paske jodi a, pi gwo viktwa Ayiti, se nan voye timoun li lekòl gratis jodi a. Sa se bagay, m pa salye Jean Pierre Jean. Jean mò wi, a chapo a. Voye timoun lekòl gratis se bagay w konn tande k ap fèt nan gran peyi. Gran peyi. Peyi ki gen mwayen, peyi ki gen lajan. Epi se gran lidè ki fè sa tou. Paske fòk yon moun konn sa w ap fè a pou w konprann ke chanjman se pa nan konstwi kay a wout sèlman. Fòk gen yon kalite moun anndan peyi a pou peyi a gen valè. E malgre ke twa ka nan nou te konnen m kòm yon ti banben, ki te konn ap jwe mizik, ki te konn ap fè de bagay dwòl, nou konn sa n te konn fè a. Men m sipoze, vwala, mesaj la te pase e m te reyalize tou ke chwa ke m te fè yo se chwa ki te enpòtan yo. E jiskaprezan, chwa a pa chita sou afè Martelly prezidan oubyen gen pouvwa, paske m ret menm moun nan, m ret menm jan an. Men pa kont, pwogram yo fè yon diferans ann Ayiti. Lè m monte ann Ayiti, 85 pousan lekòl ann Ayiti se lekòl prive. Pandan ke 70 pousan moun nan chomaj. Donk, kiyès ki pral lekòl la? Nouvo prezidan pwòp! Nouvo prezidan pwòp! Donk, timoun yo pa gen aksè a lekòl. E toujou di li ke yon peyi gen valè selon sa pèp li vo, paske yon peyi san moun se tè, tè avèk dlo. Donk se moun ki bay yon peyi valè. Donk lè timoun yo nan lari, avni peyi a nan lari, valè peyi a nan lari. Lè timoun yo lekòl, demen parèt prosperous. Donk jodi a, gras a 5 santim ke Leta kolekte sou chak apèl ke nou fè an Ayiti, 5 santim pa minit, e gras a dola 50 ke nou pran sou tout transfè ke nou fè, jodi a gen plis pase 1 milyon 300 mil timoun k al lekòl gratis ti cheri. M pa bezwen di nou, mwen menm se sa m ap mache di pou m montre kote m vle ale. Men si yon moun se nan opozisyon, gen anpil bagay ou ka di. Ou ka di, wi, lekòl la gratis, men kalite edikasyon an. Ou pa ka fè tout bagay nan yon sèl jou. Lè w ap bati yon kay, premye bagay, lè w ap bati yon kay, premye bagay ou fè. Hein? Ou men non, e pa vre non, fò w achte tè anvan wi. Bagay yo, bagay yo se pa etap. Donk jodi a, pi gwo bagay ke m kwè ke m rive fè, e m pa kwè gon prezidan k ap vin apre m k ap gen kouraj pou l di pa gen lekòl gratis ankò. M pa kwè sa posib. Donk jodi a omwen, prezidan Martelly fè ke an Ayiti jodi a, lekòl la ap gratis e l ap gratis nèt pou timoun yo dans le futur. Premyè bagay ke n pral fè, ke lekòl la gratis, se asire nou ke kalite edikasyon an, se bon kalite a. Paske jiska jodi a, se vre timoun yo ka al lekòl, men si m di nou eksperyans ke m fè, na sezi. M rive Latibonit avèk prezidan Correa, prezidan Ekwatè a, epi m antre nan yon klas, m ap montre misye timoun yo, lekòl gratis, Ekwatè ap ede nou, epi misye di de twa elèv, C'est quoi la capitale d'Haïti? M p ap ban nou manti. On klas timoun. C'est quoi la capitale d'Haïti? Epi, tout timoun yo kanmenm. M pa bezwen di nou kijan m santi m. Lè prezidan an wè nou mele, prezidan an di, 5 fwa 5! 5 fwa 5. Finalman, gen youn ki leve men l ki reponn, misye di 10. That's a joke. Bon, m santi m tou piti. M santi m tou piti. Minis edikasyon te la, m mande l si l wè sa k pase a, misye di m wi. M di donk sa montre nou, paske nou pa ka di e pa fòt nou. Nou pa modèl prezidan k pral vini, nou di yo wi, se nèg lontan ki pa t fè anyen, se pa fòt nou, bagay. Donk, nou menm nou pa pale konsa, nou menm nou pran desizyon. Otomatikman m wè sa, m di minis lan. M di minis lan ke pwochen etap nan refòm edikasyon an, Kounye a, se asire nou ke n gen dè pwofesè a nivo pou ke timoun yo ka jwenn enstriksyon yo bezwen an. Pa yon bagay ki gratis men ki pa bon, yon bagay ki gratis men ki bon. Ki fè ke apati de kounye a la a, nou fokis sou afè fòmasyon dè mèt, fòmasyon pwofesè. Fò m di nou ke gen yon twazyèm etap tou nan refòm ke n ap fè a, men sa nou angaje ladan l deja. Se konstwi dè zekòl. Konstwi lekòl epi reyabilite sa k te kraze nan tranbleman de tè a. Men la n ap byen avanse paske si m pran le sant sèlman, le sant, depatman Sant, Plato Santral, nou gentan konstwi 11 lekòl nasyonal e 7 lise. Ki ba w 18 batis, e m p ap ban nou manti, se pa lekòl nenpòt ki lekòl non. Si nou gen moun nan peyi nou, nou konn sa m ap di a, fè voye foto pou nou. Gwo batis. Gwo batis avèk tou laboratwa, bagay konpyoutè pou timoun yo kòmanse antre nan teknoloji a. Se sa k ap touye yo a. E kounye a la, fò m di w ke refòm nan se yon refòm an pwofondè. Nou asiste timoun yo nan lekòl gratis la. N ap bay kalite edikasyon an trè byento. N ap konstwi lekòl. Nou aprann deja ke o nivo dè inivèsite, premye fwa sa ap fèt. Yon ti peyi tankou Ayiti, gen 24 mil etidyan kounye a, si m pa twonpe m, nan inivèsite piblik yo. Chak mwa, Leta bay chak 2 mil goud. 2 mil goud la, se pa ke li chanje vi yo, se pa ke y ap vin rich, men nou konn nan ki eta bagay yo ye ann Ayiti. Yon timoun ki soti Jeremi, k al nan inivèsite Pòtoprens, dèfwa l abite kay yon zanmi, nou pa konn nan ki kondisyon l ap dòmi. Dèfwa se anba kabann zanmi an sou moso katon. Ebyen avèk 2000 goud la, l achte yon matla. Avèk 2000 goud la, menm si se pou vakans Nowèl, menm si se pou Pak, l a tounen, l ava al wè fanmi l Jeremi. Donk, n ap akonpaye timoun yo. E dènye bagay ke n ap fè kounye an, sa se yon nouvo pwogram ki deja ap enplemante. Li deja egziste nan 44 lekòl, men nou konnen bagay yo mande lajan, yo mande tan. Nou vin a yon nouvo pwogram kote ke kounye an la, anndan lekòl segondè a, n ap pèmèt timoun ki nan lekòl segondè yo ale gratis nan yon sant de fòmasyon pwofesyonèl pou yo aprann metye pandan yo lekòl. Paske tout moun ap di lavi di, lavi chè, tout moun bezwen travay, lè w mande yo sa yo konn fè, yo di w lage m nenpòt ki bò. E nan sa Ayisyen pi fò, lage m nenpòt ki bò, m ap degaje m. Ebyen nou menm nou konnen lage m nenpòt ki bò a, sa vle di w ap touche nenpòt ki kòb tou. Sa vle di fò w gen yon metye, fò w gen yon pwofesyon, e w ap deja konnen konbyen kòb ou ka fè a metye sa. Donk jodi a nou antre nan yon pwosedi de konstwi anpil lekòl pwofesyonèl atravè peyi a pou pèmèt ke popilasyon an fòme. Anvan menm kontinye sou pwogram nan n ap fè wi. Lè m gad lè a, m tande yo te di ke rankont sa a antre nou menm nan se de twazè a katrè l ap fèt. Bon m wè l prèske katrè, m poko janm kòmanse pale avè nou. E nou konnen depi nan afè djaz la ap te konsa, ap te dezòd. Donk m ap mande konsila a kòmanse pran dispozisyon pou nou pa fin a katrè. Paske n ap fin apre katrè. Donk konsil la mèsi anpil pou dispozisyon w ap pran pou n ban nou ti overtime la. Lè m t ap fè kanpay, te pale de 5 E yo, nou te tande yo. Anviwònman, anplwa, eta de dwa, edikasyon, enèji. Ladan li nou pa tande lasante, men nou panse nou lage lasante, nou pa lage lasante. Okontrè, n ap byen boule nan domèn lasante a tou. Men li te enpòtan lè w gade kantite bagay ki gen pou fèt ann Ayiti, e pou te chwazi enpe bagay pou fokis sou yo, pou pa gaye. Donk se sa k fè n te chwazi 5 E sa yo. Donk m ka ban nou yon ti moso nan tou sa k ap fèt. Pa egzanp, ann al nan eta de dwa. Ann Ayiti lontan, ou konnen pa egzanp, lajistis la se pou yon seri de moun li ye. Jiska prezan l konsa ann Ayiti, paske si nou panse ke. Men ann Ayiti, m te gen yon devwa, paske gen moun ki te mande m sa pandan kanpay la, pou m te fè sa m kapab pou m eseye chanje jan bagay yo ye a. Donk, lè m vini, o nivo dè enstitisyon, m kòmanse make pwen. M rive nan tèt peyi a nan mwad me, m konstate ke 7 dènye ane ki te pase yo, nan kou kasasyon te manke 7 jij e te manke prezidan kou kasasyon tou. Sa yo rele Supreme Court judge la pa t genyen l. Donk ou gen yon pouvwa jidisyè epi tout tèt la pa la. Donk m annik rive, mwen nonmen prezidan kou kasasyon, m nonmen tout jij yo. Èske, èske lajistis ann Ayiti chanje poutèt sa? M ap di non. Men tout bagay se pwosesis. Gon bagay ki rele CSPJ ki te sipoze egziste depi ti kòkòt ap goumen a Figaro. Yo pa t janm fè l. Mwen mete l sou pye. E se CSPJ a, se enstans sa a ki pèmèt ke pouvwa jidisyè a vin endepandan. Ki vle di ke jodi a, prezidan an pa gen pouvwa pou l chanje jij, pou l ap pran desizyon nan mitan pouvwa jidisyè a. M fè yon bagay ki fè m pèdi pouvwa, men li bay enstitisyon an fòs, endepandans li. Paske rèv pa m se pa pou m ka kontwole yo, rèv pa m se pou yo pèfòman, pou yo ap bay rezilta. Donk m ba yo endepandans yo. Ane pase, pou la premyè fwa depi egzistans peyi a, Prezidan Michel Martelly mete sou pye Konsèy Elektoral Pèmanan. Paske chak fwa gen yon konsèy tranzitwa, nou konnen eleksyon mal pase, pwoblèm, nèg ale, nèg tounen. Konsèy. Konsèy tranzitwa sa yo, se moun ki o pouvwa k ap nonmen yo, donk yo gen dwa sou yo. So sa m fè, m nonmen yon konsèy elektoral pèmanan ki pou jere afè eleksyon nèt nan peyi a. Ki sa k pase? Opozisyon an goumen avè m jiskaske yo kraze konsèy elektoral pèmanan an. Epi m wè nou tout kontan wè m la jodi a, m pa tande youn nan nou rele anmwe. Kòmsi lè konsèy elektoral pèmanan an kraze se mwen sèlman ki pèdi. Nou tout nou pèdi, m pa tande nou youn rele anmwe. Pa bliye ke pou Ayiti chanje, se pou Ayiti gen enstitisyon solid lakay li, pou moun ki vle antre an Ayiti al fè biznis ka antre al fè biznis. N ap pale mizè, n ap pale grangou, n ap pale lavi chè, tou sa relye avèk anplwa. Anplwa gen pou wè avèk moun k ap vin envesti nan peyi a. Moun k ap vin envesti nan peyi a gen pou wè avèk enstitisyon yo. Paske mesye sa k chaje lajan isi an, m pa t salye Emmanuel, ki jan l ye? Mesye sa, pou l al fè, pou l pran kòb li la, pou l al envesti l ann Ayiti, fò l konnen si l gen yon pwoblèm li ka al lajistis, l ap jere l. Mesye sa, pou l al envesti ann Ayiti, fò l konnen ke lè gen eleksyon pa oblije gen kriz, peyi a kraze pou y ap kraze tout bagay bay moun. Donk nou bezwen konsèy elektoral pèmanan. Nou pa ede m ladan l. Nou kite m pou kont mwen. Sa pou n fè? Sa w di sa pou fè? On kòmsi menm sa pou fè w pa konnen? Kouzen poze. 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 Talè a m di nou mèsi paske lè te prezidan nou tout bat bravo. Te konn sa pou te fè. Sa vle di kounye an, si w gen moun ann Ayiti, se pou w di yo fò yo reyaji. Si w gen moun ki konnen depite, senatè nan zòn nan, fò w di yo reyaji. Nou menm kòm asosyasyon, fè kominike nou. Ede m kanpe dèyè m. Kounye a, yè m ap fè yon entèvyou avèk Ton Meme. Ton Meme pa la? Li la, li la, li la. M ap fè yon entèvyou avèk Ton Meme. Tonton Meme mande m poukisa m pa òganize dyaspora a pou l al fè bagay ann Ayiti. Kijan pou m fè mwen menm m òganize dyaspora a? Mwen kanpe dèyè dyaspora, men se dyaspora ki pou òganize li. Dènye fwa dyaspora a te gen konfyans nan yon prezidan, dyaspora a te voye lajan ale nan, ki jan pwogram sa te rele, Voye Ayiti monte, vwa. Nou voye lajan nou, nou pa wè sa lajan an fè, epi nou vin pèdi konfyans. Mwen menm sa m ta renmen nou fè kounye an, m ta renmen nou òganize nou. Nou pa bezwen voye lajan pou Ayiti. Nou pran lajan nou, n al envesti ann Ayiti nou menm. M te bay egzanp deja, nou pa oblije sekirite sèlman, paske sekirite a, bon m di w ti bagay. Sekirite a, moun ap di sekirite, sekirite. Premyèman, Chief Justice Ozetazini, Eric Holder, li te ann Ayiti nan mwa fevriye a. Li nonmen non 3 peyi nan rejyon an ki gen plis ensekirite. Ayiti pa t ladan l. Premye a, si m pa twonpe m, se te Jamayik, dezyèm nan Pòtoriko, twazyèm nan Sendomeng. Ayiti pa t nan 3 premye yo. Tout sa k ap pale de ensekirite ann Ayiti a, se yon politik li ye. E pou nou pa al envesti. Donk, jodi a, sa nou dwe fè nou menm, se konprann ke ti ensekirite n gen lakay la, toutotan pa gen devlopman, ap gen ensekirite. Paske se kote k gen grangou k gen ensekirite. Se kote enstitisyon yo fèb, lajistis pa gen pouvwa pou fè travay li k gen ensekirite. Se kote ou pa pwodui manje, pa gen travay, se la k gen ensekirite. Donk lè w di jere ensekirite a, ou voye jere tout bagay sa yo la. Se pa annik di sekirite pou w panse se sekirite oubyen ensekirite. Se kreye travay. E kreye travay, m sot pale w de enstitisyon yo pou n mete sou pye la. Se fòme timoun yo pou yo gen bon metye. Se lè sa w ap konbat mizè tout bon. E fò m di nou, popilasyon ann Ayiti, dayè opozisyon an fèk soti yon sondaj la yè, opozisyon an, kote yo mete prezidan Martelly a 62 pousan, pèp la se nan li l kwè, 62 pousan. Sa se opozisyon ki di sa, wi. Nou poko di anyen nou menm. M si si se mwen ki fè poll la, m ap vann li a 82 pousan. Men ide a se pa popilè, se pa popilè. Se kisa n ap fè? Fò m di nou ke dyaspora a pou kont pa l kapab devlope peyi a. Mwen pibliye amandman ki ban nou dwa a miltinasyonalite. Nou te ka gen paspò ayisyen, ameriken. Nou pa gen pwoblèm. Bondye beni w. Hein? Nou poko wè l non. Kouzen, ou di w pa wè l, e pa nan televizyon w ap wè l non. Men si m pibliye l, e sou papye l ye. Kounye an, si w pa okouran, w pa gen enfòmasyon. Ou ka di w manke enfòmasyon. Men si w fè sa ankò, m p ap reponn ou, m pa pran pòz prezidan sa pou m bay manti. An di w pa wè l nan pou m ap bay manti an talè. Bon, ou gen chans se prezidan ka di ke sou figi m gen yon flo lontan. Ale. Prezidan sa ke nou mete sou pouvwa a pa yon nèg k ap bay moun manti. M p ap bay moun manti. M ka fè yon bagay m ap fè l, m pa ka fè l m p ap fè l. Ok, mwen di w konsa ke amandman pibliye, li ba w dwa jodi a pou gen paspò ameriken e ayisyen alafwa. Yo rele l miltinasyonalite. Si w manke enfòmasyon, ou pral nan konsila, w ap poze kesyon, epi y ap jere w. Ok? Sepandan, m panse ke pandan mwen m ap fè efò a dyaspora a, pandan m konnen ke dyaspora a kanpe dèyè m, m panse ke dyaspora a poko fè sa l gen pou l fè a. E si n ap tann mwen, si n ap tann mwen, n ap rate tren an. Paske pa gen yon moun ki pase prezidan deja la a, ki ka idantifye l a dyaspora a jan El Michele idantifye l a dyaspora a. Paske m s on dyaspora tou, nou tout wè m k ap travay nan vil la la. Towo sa a te konn anplwaye m nan vil la, leve pou yo wè w, m pa byen nonmen non w. Te konn anplwaye m pou m jwe bal pou li nan vil la. Bon, gon kòb ou dwe m nan wè sa. Pa bliye Remy la wi. Mwen kwè la rele moun dyaspora. Jodi a nou konnen nou gen youn nan nou o pouvwa. M gentan pibliye amandman an pou nou afè paspò ap regle. M fè de twa reyinyon avèk eli loko, mete Bènis kanpe Bènis. Yo wè yo mete Bènis minis ayisyen vivan aletranje. Paske s on dyaspora li ye. M panse li konn dyaspora a byen. E li te travay nan biwo ofisyèl bò isi a, bagay a, li konn popilasyon an. Mete l la pou l fè yon bon travay. Paske l gen yon paspò ameriken, se lalwa ki di sa, lòt jou yo fòse l demisyone. Donk, dyaspora a pèdi yon bon zam. Men m pa gen pwoblèm ke l demisyone, m ap toujou ka sèvi a Bènis pou sèvi dyaspora. Men lè l demisyone nou pèdi, fò n tande vwa nou. Fò nou di. Fò nou di ke moun ki pou sèvi lyezon an, fòk li konnen nou, fòk se youn nan nou pou l ye. Fòk nou entèveni nan radyo, fòk gen asosyasyon k ap pale pou nou, fòk nou fè reprezantan nou desann al pale a palmantè yo ki fèk demisyone an. M pa pral mande pou moun ki gen yon paspò ameriken kapab prezidan Dayiti. M pap janm mande sa. Men yon moun k ayisyen tout bon nan san, lè l pale w e kreyòl rèk l ap pale, li fèt ann Ayiti. Moun sa te pran yon paspò ameriken pou l te ka jwenn yon lavi miyò la a Orlando, men sa pa fè l mwen ayisyen ke sa. Si l gen konesans jodi a e ke l ka al sèvi peyi l, Men Ayisyen ann Ayiti yo pa dwe anpeche l fè travay la paske l sot bò isi a la. Kounye a sa m di a nou tout reponn yes. Yes. Men bagay la fèt pa gen youn nan nou k rele anmwe. Pa gen youn nan nou ki poze kesyon. Pa gen youn nan nou ki di gon òganizasyon dyaspora k ap desann al pale a mesye anba. Paske lè e mwen k fè l, m vin parèt tankou mwen m kont nèg yo, m son ènmi, epi tout lajounen m gen kriz politik anba, nèg yo deja ap chèche m, menm lè yo pa ka jwenn mwen. Yè, Ton Meme mande m. Poukisa m pa met Ayisyen yo ansanm, Ayisyen yo pare pou yo bay kòb, jan yo te fè l lontan. M pa bezwen kòb dyaspora. Non, pa, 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 pa di m sa m bezwen pou sa. Fò m di w sa m bezwen. M bezwen ke dyaspora met tèt li ansanm, l òganize l, l al fè Ayiti. Ayiti se pou dyaspora li ye. M pa manyen kòb la. M pa bezwen kòb la. M pa bezwen kòb la. Paske depi w di kòb, gen mank de konfyans. Kòb la pa bezwen pase nan men m, li pa bezwen pase nan men Leta ayisyen. Se pou n òganize nou, pou n kenbe kòb nou. Nou jere kòb nou, n al fè bagay ki ka rapòte nou kòb ankò kòm dyaspora. Alò ou pa panse dyaspora a ka vin avèk yon bèl plan pou l fè yon highway 6 liy ki soti depi Okap al ateri Okay? Yon highway ki soti Okap al ateri Okay epi w mete tòl chak 100 kilomèt. Epi kounye an, highway a ban nou lajan ankò. Avèk lajan sa n ap fè resort, n ap fè lotèl, n ap fè mall, n ap fè stad. Epi tout kòb yo pou nou ankò. Sèl bagay, fò n ka jere òganizasyon nou. Pou pran on lòt dola 50 pou dyaspora ka gon òganizasyon. Non, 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 e pa konsa. Ou pa ka, ou pa gen, ou pa gen otorizasyon pou pale pou tout dyaspora. Ou se yon senp sitwayen. Mwen menm, m ta ka fè l, m pa fè l. Se yon pi gwo sitwayen pase w, m eli. Gade, paske ou di m gen dwa pran lòt dola 50 ankò. Non, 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 m pa ka fè sa. E pa konsa bagay la ye. Lè m te pran 5 òm la, m te vle montre yon modèl. E jodi a, si m di w pa kwè m, twa ka peyi Amerik Latin kounye a ap mande nou kijan n fè l pou yo ka fè l tou. Paske yo tout gen dyaspora. So se yon modèl ki mache. 5 santim nan, ou pa santi l twòp. Ou pa santi l twòp paske ou nan yon peyi kote w ap travay. E moun ki benefisye de li an Ayiti a, e pa li k peye l. Donk m fè yon jan kote ke l pa deranje w twòp e li bon pou moun yo an Ayiti. Men jodi a, si m fin pran 50 sa sou ou, m pran dola 50 sou transfè a, m al pran yon lòt dola 50 ankò, pito m tou marye avè w, m pran tout kòb ou monchè. Donk ide a, se pa pou n ap pede takse w. Paske lè fini m ta pran kòb ou a tou. Epi menm lè m pran kòb la, ou still pa enterese nan Ayiti. Alòske lè m di w pran kòb la al fè l ou menm, w al enplike w ou menm tou. Paske anpil moun panse ke avèk prezidan Martelly, Ayiti ap chanje. Tande, gen bagay m ka fè pou kont mwen. Se kòb la m pran l, dola 50 la m pran l, edikasyon gratis la m fè l. Men highway sa map pale nou avèk kòb nou k nan pòch nou an avèk labank èske m ka fèl? M ka fèl! Kijan map fèl? Map gide nou, map ban nou ide yo, map akonpaye nou, map mande ministè komès ankadre nou, map mande CFI kanpe bò kote nou, map mande ministè dyaspora kanpe bò kote nou. Men aksyon an se nou k pou fèl. On sèl nèg pa ka chanje on peyi. On sèl nèg ka bay direksyon. M bay direksyon an deja. Nou santi l deja. Si nou tande nouvèl, si n ap, bon, bon nouvèl yo, paske gen nèg k ap pede di Mateli ap touye moun, Mateli manje tout lajan. Bon, pa okipe yo. Men si n ap tande bon nouvèl yo, n ap tande ke nan dènye 7 mwa k pase la yo, gen omwen 30 prezidan, chèf deta k antre, chèf de gouvènman k antre ann Ayiti deja wi. Bagay ki pa konn fèt lontan. E se pa yon maji li ye, se yon travay ke mwen fè. E m te di m t ap fè l paske fò n chanje imaj Dayiti. Fò n chanje imaj Dayiti a. E nou panse se pa anyen. Lè 3, 4, 5, 6, 12 prezidan al ann Ayiti, se yon pakèt bagay li ye. Paske gen moun ki panse ke Ayiti se kote moun pa gen dwa ale. Donk lè tout lajounen prezidan ap monte desann, laprès ap gade. yo gen yon lòt pèsepsyon d'Ayiti. Byen si, rezilta a pa pou jodi a, pa pou ane pwochèn. Men nan ale, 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 genyen k ap tou rete, genyen k ap tounen fè biznis, genyen k pral di lòt. Donk se yon pwosès, ankò se yon pwosedi. Sa e sa m ka fè a. Paske m te di nou sa, m te di nou m ap chanje imaj Ayiti aleksteryè. Jodi a Ayiti nan tout somè. Prezidan Martelly kanpe devan palman ewopeyen epi l mete pou yo. Epi yo kwè nan mwen, epi kounye an yo pare pou yo bay Ayiti 120 milyon dola. Palman ewopeyen. Nan tout peyi Amerik Latin yo, m ap fè zanmi. Paske koperasyon se youn de peyi a peyi, se youn. Men ou wè lè w devlope relasyon pèsonèl avèk nèg yo, kounye an se pa koperasyon ba misye de mango pou mwen ankò. Kounye an se chita poze pou di zanmi sa a gen yon pwoblèm, kijan n ka akonpaye l. Donk se konsa, se apwòch sa a m bay ki fè ke jodi a politik etranjè a diferan. Ayiti gen anpil zanmi aleksteryè jodi a. Anpil moun ki vle akonpaye nou. E pa pi ta ke maten an, nou rankontre avèk de diyitè ameriken. M rankontre, m pale a vis prezidan ameriken, m esplike l ke gen anpil bagay k ap fèt men fò yo fèt yon ti jan pi byen. Imajine w, pa egzanp, gen yon pak endistriyèl ki fèt nan Nòdès, Karakòl. Oke, se yon pak ki sipoze anplwaye prè de 60 mil moun. Pak sa a fèt paske nan zòn sa a, yo ban nou dwa pou antrepriz k ap fè tekstil vini ann Ayiti, yo ka ekspòte Ozetazini san yo pa peye taks. Sa se yon bèl pwojè, paske nou ka kreye travay. Men yo te di tou ke akote pak la, Y ap fè yon pò pou pèmèt ke y ap voye kontenè monte bò isi a. Ebyen vwala ke pak la ap fèt, pò a poko fèt. Sa vle di e kòmsi se manti n ap bay. Sa vle di pwojè a, konplemantarite nan 2 bagay yo, nou pa wè l. Si travay la fèt, m pa ka voye bagay yo aletranje a. Kòb mwen envesti a, m al envesti l. Donk jodi a m di vis prezidan, m di tout zanmi nou sa. Ou pa ka ap envesti tout kòb sa an Ayiti. Ou konnen, Chief Justice la vin an Ayiti, li di Ayiti se pa peyi ki gen plis ensekirite. Epi chak fwa gon anons ki soti sou travel warning, epi yo di ke Ayiti se peyi ki gen sekirite, pa al an Ayiti. Ki sans li fè? W ap envesti milya dola nan yon peyi epi w ap di moun pa ale. Donk jodi a Ayiti pa bèbè, Ayiti ap atake pwoblèm yo nan fon jan yo dwe atake yo. Èske nou konnen lè m rive nan Caricom, Caricom se peyi Karayib yo k reyini k fòme Caricom. Premye fwa m rive nan Caricom, epi yo di ke Ayiti pral pale. Epi m fè sa pou m al pale, yo di m non m mèt chita, gen yon mesye ki pral pale pou mwen. Epi lè m mande kiyès sa, s on moun ki reprezante Ayiti nan Caricom, yon Jamayiken. Pa dezabiye l. Alò se pou m di nou, se konsa ke bagay yo te konn fèt lontan. M pa bezwen di nou, m annik rive m di non, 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 Ayiti jodi a pa bèbè, Ayiti jodi a ka pale, Ayiti pral pale. E jodi a, biwo sa a fèmen e se prezidan repiblik la k responsab Ayiti anndan Caricom. E fò m di nou sa, pou premye fwa tou nou sonje Ayiti te gen laprezidans Caricom. De janvye a wikenn pase a, se wikenn pase ke m remèt laprezidans. Se mwen ki te chairman rejyon an, de bagay ke Ayiti pa fè tout tan. Ayiti lontan te toujou timid, te toujou an retrè. Jodi a, Ayiti ap atake pwoblèm yo. Men byen si, ankò yon fwa, se nan tèt ansanm ke n ap ka rive chanje bagay yo. M gen yon pwogram ke m ap fè pou m kreye travay. Yon pwogram m kreye. M gen 2000 jèn ke m pral pran. M gen yon pwogram m pral aprann yo kondwi. M ap mennen yo labank, y ap prete lajan, y ap achte yon machin, y ap gen biznis pa yo, yo ka fè transpò. Men ou konnen, otomatikman, gen konseye ki di prezidan sa w ap fè a bon, men fò w pran moun ki serye, moun ki t al lekòl pou labank la pa pèdi lajan. M di wi, se vre. Se vre, se vre. Men gen anpil moun ki nan lari a tou. ki pa t al lekòl ditou, men yo serye, se mwayen yo pa genyen. Se, yo pa ba yo chans.